David itilize pou l te kapab kanpe anfas Golyat, se lafwa. Lòske David itilize lafwa, David fè lafwa fè twa bagay. Premye bagay, youn nan bagay nou bezwen wè, David pale avèk lafwa. Dezyèm, se premye bagay David fè, David pale avèk lafwa. Dezyèm bagay David fè, David aji avèk lafwa. E twazyèm bagay nou wè ki pase, David wè sa ke l te fè di a, sa ke l aji a, li wè l avèk lafwa. Lafwa fè David pale, lafwa fè David aji, e lafwa fè David wè sa ke li te mande Bondye a. Youn nan bagay ke m bezwen fè w konnen byen aswè a, lòske w gen lafwa, lòske ou bezwen pale, ou bezwen fè lafwa w pale. David fè lafwa l pale. Lòske David ap prezante l devan Golyat, Golyat gade David, li di, Ay, ti nonm sa a, kisa ti nonm sa a kapab fè? Ki ti nonm sa a? Izrayèl gade m kòm yon chyen. Kòman fè yo pran ti nonm, cheve kannèl, yon timoun, pou yo voye vin batay ansanm avèk mwen? Men m ap fè w konnen byen, lòske David, nòmalman, li prezante devan Golyat, David pa anyen. David pa t menm yon mouch devan Golyat. Men m ap fè w konnen byen, legliz, se vre David pa anyen devan zye Golyat, devan zye chanèl Golyat, men devan Letènèl, David te peze 10 000. Devan zye Letènèl, David te peze milyon. Devan zye Letènèl, David te peze anpil. E sa fè m ap fè w konnen byen, menm lòske w pa peze pou lòm, men pou Bondye w peze. Menm lòske w sanble an, ou pa sanble anyen, ou pa gen pou moun, men devan Letènèl, konprann mwen, Bondye fè w ou peze. E sa fè m ap ankouraje w pou m di w, avèk tout moun nan minit sa, kanswa fas Golyat ke w ta ye, anfas lènmi ke w ta ye, Letènèl li menm l ap kanpe avè w, e l ap leve avè w, l ap pase avèk ou. Se te an è de mèm, lòske David devan Golyat, David ap prezante devan Golyat, Golyat di, Kiyès moun nòmalman mwen ye pou nou voye yon timoun vin batay avè m, nou voye yon mayigwen vin batay avè m? Konprann? David kanpe, David ap tande Golyat k ap pale. Pandan lafwa lage ti wòch la, gon bagay ki pase. Se kisa k pase? Lepè pran ti wòch la. Gloire à Dieu, le Saint-Esprit dirije l, le Fils dirije wòch la, epi pran wòch la, epi Letènèl pran wòch la avèk men l, epi l lage l nan fwon Golyat. Labib di, wòch la pran antre nan fwon Golyat. Golyat pa t gen kote pou l te pran kou. Pou dayè, pou tout kò Golyat te gen zam ladan l, tout kò Golyat te gen vètman l ladan l, Golyat te gen kiras, Golyat te gen epe, Golyat te gen tout kalite zam sou li menm. Li pa ta kapab pran kou, e Golyat gwo nèg. M ap fè w konnen byen, se vre, Golyat panse se tout kote nan kò l te kache. Golyat panse nòmalman tout kote nan kò l pa t gen kote pou l te pran kou, pa t gen kote pou l te pran bal. Men m ap fè w konnen, depi se avèk Letènèl ke w an afè, pa gen kote k kache pou Bondye, pa gen kote ki bouche pou Bondye. Letènèl gentan wè kote l vize Golyat la. E sa fè m ap fè w konnen byen, answa lènmi, answa advèsè ke w gen k kanpe devan w, menm lè w wè l konprann li asire, menm lè w wè l konprann li pi fò, menm lè w wè l konprann nòmalman li gen otorite avè l, li gen chèf avè l, li gen zanmi l ki chèf, li gen zanmi l ki byen plase.